Bonjou e bonswa ak tout moun. Nan videyo sa nou pral montre w fiti pwòch. An espanyòl ou di el futuro próximo. Ok, gen moun ki di yo pa t klè lè m te bay. Gen moun ki di yo pa t klè lè m te bay fiti senp. Gen de tip fiti, gen fiti senp, gen fiti pwòch. Ok? Fiti pwòch la li menm, n ap antre dwat nan fiti pwòch. Fiti pwòch la li menm, li itilize pou eksprime yon aksyon k ap vini. Ok? Oubyen yon bagay ki pa lwen rive. Pa egzanp, fiti pwòch, li itilize ak vèb ale. Oubyen vèb aller an franse, oubyen vèb ir an espanyòl, plis prepozisyon a, epi w fini. O prezan, w ap mete vèb ir o prezan de lendikatif. Se lè w vle di, m pwal fè tèl bagay. Depi w bezwen di, m pwal fè tèl bagay, w ap itilize vèb ir plis a, prepozisyon a, epi w fini. Ok? Nou prale. M pral ba w fraz. Ok? Pa egzanp, si m vle di, mwen pwal achte yon machin. Mwen pwal achte yon machin, m ap di, voy a comprar un coche. Voy a comprar un coche. Mwen pwal achte yon machin. Men, souvan, kreyòl la, sa k fè yo konn gen ti pwoblèm avèk tan yo, kreyòl la li menm, pafwa l bay tan yo sans pa l. Ok? E, pa egzanp, gen vèb la pou ba l sans, ou pa ka di l nenpòt jan. Ou oblije itilize fiti pwòch pou ba l sans. Nou menm nou pa respekte ni fiti pwòch, ni fiti senp. Depi bagay la ou fiti, nou di nou pral. Konprann? E se konsa kreyòl la li jije l. Ok, n ap kontinye. Mwen pwal manje. Depi w vle di mwen pwal fiti pwòch. Mwen pwal manje, m ap di voy a comer. Voy a comer. Voy a comer. Mwen pwal manje. Yon lòt fraz, mwen pwal etidye demen. Mwen pwal etidye demen. Enhen, m ap di, voy a estudiar mañana. Voy a estudiar mañana. Voy a estudiar mañana. Ok? Mwen pwal vizite mize a. Ok? Pou m di mwen pwal, m ap di voy a, wè li, vizite, visitar el museo. Museo ki se mize. Mwen pwal vizite mize a, m ap di voy a visitar el museo. Vwala. Nou prale. Mwen pwal ale nan sinema. Mwen pwal ale nan sinema. M ap di, voy a ir al cine. Voy a ir al cine. Se sa k fiti pwòch la. Depi w vle di ou pwal fè, je fèmen di voy. Voy a ir al cine. Vwala. Mwen pwal ekri yon lèt. Mwen pwal ekri yon lèt. M ap di, enhen, voy a escribir una carta. Voy a escribir una carta. Mwen pwal ki se voy a, ekri ki se escribir, una carta ki se yon lèt. Vwala. Yo itilize l tou, fiti pwòch lan pou poze yon kesyon. Yon kesyon, pa egzanp, èske w pwal nan reyinyon an? Èske w pwal nan reyinyon an? M ap di, vas a la reunión, wè, vas a la reunión, vas a la reunión, vwala. Ok? Pa egzanp, si m ap di, si w pwal ede, si w pwal ede, asire w ke, fraz sa yon ti jan long, m ap di, si w pwal ede, asire w ke akonpli pwomès ou. Oubyen, asire w ke ou kenbe pwomès ou. M ap di, si vas a, wè a, si vas a ayudar, asegúrate de cumplir tu palabra. Ok? Si vas a ayudar, asegúrate de cumplir tu palabra. Cumplir vle di akonpli, ok? Tu palabra. Vwala. Asire w ke ou akonpli pwomès ou. Ok. E si nou vle di, nou pwal gad yon fim. Nou pwal gad yon fim. M ap di, vamos a ver una película. Vamos a ver una película. Vwala. Wè li? Trè fasil. Depi w di ou pwal, nou pwal. Depi w vle di ou pwal, nou pwal, yo pwal. Ok? Li pwal, ou pwale. Ok? Nou pwal poze enpe. Nou pral poze enpe oubyen nou pral repoze enpe. N ap di, vamos a descansar un poco. Vamos a descansar un poco. Vwala. Vamos a descansar un poco. Nou pwal jwe foutbòl. Men li fasil. Nou pwal jwe foutbòl. N ap di, vamos a jugar al fútbol. Vamos a jugar al fútbol. Nou pwal manje kèk bagay. Nou pwal manje kèk bagay. M ap di, vamos a comer algo. Vamos a comer algo. Ede m repete, vamos a comer algo. Vamos a comer algo. E si nou vle di, nou pwal pale sa k pase a. Nou pwal pale sa k te pase a oubyen sa k pase a. N ap di, vamos a hablar de lo que pasó. Vamos a hablar de lo que pasó. Vamos a hablar de lo que pasó. Vwala, se vre repons sa. N ap kontinye. Si nou vle di kounye a, timoun yo pral lekòl demen. Enhen, timoun yo pral lekòl demen. M ap di, enhen, los niños van a la escuela por la mañana. Ede m repete, los niños van a la escuela por la mañana. Vwala. N ap kontinye. Si m vle di, èske y ap mache sou li? Èske y ap mache sou li? Èske y ap mache sou li? M ap di, van a caminar en eso? Van a caminar en eso? Oubyen èske y ap mache sou sa? Van a caminar en eso? Ok? Se trè senp e fasil. Ann ale, e si m vle di, yo pwal fete fèt yo an septanm. Yo pwal fete fèt yo an septanm. M ap di, van a celebrar su cumpleaños en septiembre. Van a celebrar su cumpleaños en septiembre. Yo pwal fete fèt yo desanm. Vwala, nou kanpe la. E si w renmen sa k fèt la, pa janm bliye abòne. Nou pa abòne, pa janm bliye tou kite yon like e pataje videyo a mezanmi. Pataje, pataje videyo a avèk yon zanmi w ki vle pale espanyòl. E n ale n ap tounen pou yon lòt pi bèl videyo. Bye bye. Hasta prontito.